story begins. Subscribe with Romulus Giovanni. Sa mwen vle di nou, mwen vle di nou ann rasanble, man. Ann met tèt nou ansanm pou nou sove Ayiti. Ann mete ego nou yo de kote, ann nou rasanble ansanm, ann nou met tèt nou ansanm. Tout jenès ayisyen an, ann nou konsyan de eta peyi nou ye. Pou nou kole zepòl, pou nou rasanble, paske ansanm nou fò. Donk, sèl fason pou w ka ankouraje travay sa k ap fèt la, Romelis Giovanni, se abòne avèk chanèl la, epi like, kòmante sou TikTok, Telegram, Instagram, Facebook, Twitter. Ok, e jis yon ti pale mwen te vle fè sou tansyon sa ki egziste aktyèlman la e ki te toujou la, tansyon diplomatik sa antre Ayiti e Repiblik Dominikèn. Donk, sa ki etone m e sa ki vrèman pouse m fè videyo sa, se reyaksyon Claude Joseph atravè Moïse Jean Charles. Imedyatman yo sible Claude Joseph, m kwè, m pa konn si Moïse Jean Charles te reyaji, sa m pa konfime l. Men, dan limedya, ou wè, lè yo sible Moïse Jean Charles, ou wè Claude Joseph reyaji dan limedya. Sa fè m plezi anpil, man. Se sa nou bezwen nan lidè politik ayisyen yo. Konprann? Se sa nou bezwen, man. So, se tèt ansanm, se solidarite, man. Arrête la précarité, vive la solidarité. Se sa, man. So, sa bon, sa enpòtan, man. Nou menm, si nou pa ka ini nou, nou p ap ka jwenn respè. Paske chak nasyon ap chèche feblès lòt nasyon ki pwòch avè l la pou l domine l. Paske aktyèlman la, depi 2020, m kwè ke gen yon gè ki egziste. Men di depi la nuit des temps, se yon gè de destabilizasyon. Lòt peyi yo, si yo pa ka atake w avèk zam pou yo detwi w, yo itilize lakay ou, yo destabilize w, yo vann imaj ou mal pou enpeche moun enterese de ou nan lòt peyi. Pa egzanp, Ayiti avèk Sendomeng, n ap wè nan tout fowòm, nan tout diskou entènasyonal ofisyèl yo, w ap wè Luis Abinader kenbe Ayiti. L ap pwone Ayiti. Se bandi, se enstabilite, se yon pakèt trik de mèd, ou konprann? L ap pale de Ayiti. Sa yo, lè moun ap gade yo aleksteryè, sa vin rann ke yo wè Ayiti yon lòt fason. Yo wè Ayiti se yon peyi ki envivab, se yon peyi ki pòv. Poutan, se vre nou gen de pwoblèm vre men, men la Repiblik Dominikèn gen anpil pwoblèm tou men. Menm jan nou wè pil mas kay sa yo bay kraze, kay trè lèd, e wout pa bon, bagay sa yo. Se vre Sendomeng fè anpil efò, yo gen anpil wout, yo gen kouran lakay yo. Men nou gen anpil bèl kote nou ka vann tou. Paske an swa, Pòtoprens pa rezime an Ayiti. Paske anpil Ayisyen k ap viv kèlkeswa kote li a, yo toujou konsidere ke Pòtoprens antyè se Ayiti. Men poutan, Ayiti pa rezime an Pòtoprens. Se sa pou nou konnen. Lè w pran Kap Ayisyen, se yon bèl kote, Labadi, Île-à-Vache, yon pakèt zile an Ayiti, se yon pakèt bèl kote. Depatman Grandans lan, Jakmèl, Okay, zòn sa yo, se zòn nou ka atire touris, vann imaj sa yo bèl, man. Lè w pran Sendomeng, gen de kote Sendomeng, yo pa janm filme yo. Nou menm tou antanke jenès, antanke Ayisyen ki konsène tou, fòk nou sispann fè vye foto lage sou Facebook, sispann vann imaj Ayiti lèd tou. Sispann fè foto kadav ap lage sou Facebook men ap pibliye kote moun ap rache moun men. Anpil lòt peyi fè l tou. Krim sa yo ki gen an Ayiti a, se pa sèlman Ayiti ki fèt. Yo fèt nan mond lan tou. Men, w ap wè Leta pran responsablite yo e sitwayen peyi sa yo pran responsablite yo tou. Yo pa vann imaj sa yo. Men nou menm, sa nou ye? Ey, so, fòk nou aranje nou. Donk, m ta swete ke nou pran konsyans men, de eta nou men, pou nou pati a nouvo. Atake sistèm sa yo, sispann vann Ayiti mizè, Ayiti enkapab, Ayiti enpwisan nan Amerik la. Nou sispann fè bagay sa yo. An nou vann yon lòt diskou, yon lòt imaj pou Ayiti. An nou fè yon lòt kanpay pou Ayiti. Pou nou konsyantize lidè nou yo tou. Bon, e sa Luis Abinader fè a, mwen byen kontan fè l wi, paske lè yon nèg ap dirije Ayiti, w a konn kòman pou dirije peyi w kounya. W ap konn kòman pou kanpe fas avèk nasyon ki anfas ou yo. Paske w sipoze defann enterè peyi w dabò. Sispann afè peyi zanmitay. An nou kanpe pou n defann peyi nou. Fòk nou aprann nasyonalis, defann peyi nou, jere peyi nou. Sispann avèk afè enterè mesken sa yo ki p ap mennen nou nilpa, an nou gade enterè kolektif la ki pou pèmèt nou debouche sou yon vwa de devlopman. An nou chèche sa yo. Aktyèlman la, Ayiti te ka pran e tire dè leson de sa k ap pase antre Lafrans e Mali an. Aktyèlman la, nou ka di w Mali ap ouvri zye kontinan Afrik lan atravè de desizyon ki pran. An nou pran dè egzanp. Nou gen anpil richès nou te ka eksplwate. Menm jan nou pran kanal Divan an Ayiti, ki te ka bay tout Karayib la kouran. Poukisa nou pa eksplwate l? Nou pa mande pou nou gen yon santral nikleyè pou nou devlope sistèm enèji an Ayiti, pou nou ka alimante tout peyi a kouran. Hein? Se sa ki kenbe Larisi aktyèlman la. Ou wè si Larisi pa t gen yon de òm patriyòt, Larisi t ap pi rèd ke Lafrik. Men, kòm gen de moun ki renmen Larisi, sitwayen ris ki renmen Larisi, yo defann peyi yo, yo devlope peyi yo. Si se pa t sa, pa gen kesyon nwa ni blan. Larisi t ap menm jan a Afrik. Men yo mete ego yo de kote pou yo rasanble pou yo devlope peyi yo dabò. Nou menm nou ka fè l si nou mete enterè nou de kote. Ayiti te ka yon lidè nan Karayib la. Dayè nou se premyè. Poukisa n pa ka fè l? Se pa maji bagay yo ye non. Alò, so, revèy nou, man. Get up! Ayisyen ouvri zye n. Agrikilti se motè de devlopman yon peyi. Men an Ayiti kisa n fè? Nou oblije rejte agrikilti anndan peyi a. Nou chita kraze brize toutan. Donk an nou pwone yon lòt diskou mesye. Ayiti dabò. Sispann vann peyi a mal. Lè nou youn sibi yon ak se nou tout ki sibi l ansanm. Ann kole zepòl pou yon lòt Ayiti. Donk, m swete solidarite antre Moïse Jean Charles e Claude Joseph. M ta swete ke yo travay ansanm e kontinye ansanm. Menm si kèlkeswa diferans nou genyen men lè se Ayiti yo atake se nou tout ki pou t kanpe. Konprann? Bon, m ta swete solidarite fèt nan mitan nou, menm jan li te fèt Rwanda sou Paul Kagame, li inifye peyi an, m ta swete ke nou inifye Ayiti nan yon nivo epi pou nou ale vè lavan. An nou kite yin yang ki gen antre nou an. An nou met tèt nou ansanm. Ayiti dabò. Wi Jean Charles ou gen anpil moun kap swiv ou. Claude Joseph ou gen anpil moun kap swiv ou. M ta swete ke nou menm ki gen anpil moun sa kap swiv nou an, pa kite se fanatik kap gide nou. Men montre lidèchip nou. Pa fè sa pou n fè moun yo plezi, men fè sa k ap bon pou moun yo, kèlkeswa le pri a peye. Fè sa k ap bon pou peyi a, sa k ap bon pou moun yo. Se pa chèche fè moun yo plezi. O nivo de diskou, o nivo de kèlke bagay ke m wè n ap fè, men so, ki parèt trè amatè. Se vre ke nou pa ta renmen pèdi anpil moun. Gen moun se pou diskou, gen moun se pou dot trik y ap mache dèyè nou. Men, an nou sese bagay sa yo, mesye. An nou met tèt nou ansanm. Youri Latortue fè yon pakèt tan nan leta. Yon bagay sa yo regle pou peyi a non. Nou yon pakèt dirijan, bagay sa yo, nou te nan sena, nou nan tout gouvèneman, anyen pa regle. Men m ta swete nou pran konsyans de eta nou mesye. Paske se ansanm de sa nou te regle dan le pase, se rezilta sa yo n ap viv jodi an la. Nou pran konsyans de eta nou, peyi a pa kapab ankò mesye. Mete enterè pèsonèl nou de kote menn. Se pa paske se pa ou li pa bon. Si l pa ou li pa bon. Kanpe bagay sa yo mesye. Arèt la prekarite mesye. Konprann? Menm jan nou te bloke Jovenel Moïse, gon pakèt bagay misye te vle fè ki t ap bon pou peyi a, men nou te bloke l kèlkepa. Kraze brize nan enterè boujwazi, nan enterè oligak kowonpi, bagay sa yo. Men gade rezilta a jodi a. Li kawotik. Konprann? Men si nou te met tèt nou ansanm, nou te travay ansanm avè l, m panse nou t ap gen yon lòt Ayiti aktyèlman la. Oken peyi pa devlope san wout. Hein? Men poukisa nou pa met tèt nou ansanm? N ap pale de chanjman Ayiti san nou pa mande pou nou konstwi wout. Okontrè se boule n ap boule kawotchou maten midi e swa. N ap kraze wout, sa k gen la yo n ap kraze yo, enstitisyon yo kraze. Alò, de ki chanjman nou vle pale alò? De ki chanjman? Donk, m ta swete ke nou pran konsyans, nou menm jèn k ap swiv yo, mande nou, fòk nou trè reyalis. Pa kite diskou fè nou kouri al vote yon moun ki te la deja. Paske 30 dènye ane sa yo ki pase la depi aprè 1986, Pa gen okenn lidè politik ki ret yon mèt pou nou. E si w ap reviv menm a 1800, 1900, n ap wè nou pase yon sèl pwezidan ki te fè yon bagay pou Ayiti ki make listwa, ki se Dumarsais Estimé. Pandan 4 an, nèg la fè. Yo ba l koudeta, bagay sa yo. Men misye make non l nan listwa. L'homme de construction. Misye konstwi Bisantnè, misye fè yon pakèt lòt bagay an Ayiti. Men yo fè misye pase inapèsi nan listwa. Fòk nou rechèche bagay sa yo. Epi m ap di Nesly Manigat bon travay. Paske edikasyon ayisyèn nan sipoze fèt nan lang ayisyen, ki se lang kreyòl la. Se sèl fason ke nou ka sòti nan sa nou ye a. E pou nou pwone kilti ayisyèn nan pi wo. Paske franse a mèt di w se yon sòt de neyokolonyalis li ye nan sistèm edikasyon an Ayiti. An nou chanje sa. Gen anpil moun k ap di konsa, kreyòl la kòmsi sèvi yon obstak atravè lentènasyonal. Non, se pa vre. Si se pou sa, te ka gen obstak antre Lachin nan kominote entènasyonal, poukisa l pa gen? Chak peyi defann yo atravè de kilti yo, de lang yo, de jan yo konprann lang yo, de jan yo konprann sitiyasyon ki anfas yo a. Pa gen okenn Ayisyen ki sòt nan matematik. Nou fè m abòde plizyè sijè ansanm. Paske, pa gen okenn Ayisyen ki sòt ni nan matematik, ni okenn matyè. Men lè w aprann yo bouraj kran. Poutan, si yo t aprann li an kreyòl, yo te konprann sa y ap fè a, Ayiti pa t ap sa l ye jodi a. Paske yon peyi dabò, se ledikasyon e fòmasyon. Konprann? Epi m ap di ayibobo pou tout vodouyizan e m pa pale de legliz non, paske m pa twò kwè nan relijyon, paske se relijyon ki redui nou nan sa nou ye a, nan preche rezinyasyon nan peyi a, ki vin fè tout moun pa regle sa yo te gen pou yo regle. Paske toutan y ap viv nan rezinyasyon, adore, e, ok, brèf, fin a sa. M swete nou met tèt nou ansanm pou yon lòt Ayiti. Peace.